Benefisyè lan bò kote pa l, kisa l ap bezwen? Premyèman, l ap bezwen yon paspò ki pa ekspire. Dezyèmman, paspò sa sipoze fèt ann Ayiti, paske nou genyen 3 ka kote paspò moun lan fèt an Repiblik Dominikèn, yo pa apwouve moun nan paske yo di l yo pa gen ase evidans ki pwouve ke moun sa se Ayisyen. Ok? Donk si gen yon moun ki genyen yon eksperyans kontrè e ke paspò li fèt nan yon lòt peyi ke Ayiti, li apwouve, fè nou konnen. E twazyèmman, benefisyè lan ap bezwen yon nimewo telefòn. Katriyèmman, l ap bezwen yon adrès elektwonik, yon email address. E senkyèmman, l ap bezwen yon adrès fizik. Ok? Donk, ban m di kòm dokiman, se sèlman paspò lan ke benefisyè lan ap gen bezwen. Lè moun nan ap vwayaje, l ap bezwen paspò li, l ap bezwen enprime autorisation de voyage ke USCIS voye pou li an. An ce qui concerne extrait de.